Hello mes amours, kòman nou ye? Kòman nou ye? Jodi an nou gen Youmi Youth Paul ki retounen ak yon nouvo videyo pou nou trè trè cho. Jan nou konnen l deja, pa bliye abone ak chanèl lan, kite yon kòmantè anba epi like videyo an. Jan nou deja wè l nan tit lan mes amours, bagay yo melanje, zen an melanje, Ralphnos ki voye touye Marie Florence. An nou gade videyo an. Dam sa sot vin harass mwen, she had somebody pull a gun at my restaurant on me. Hey, it's my life, it's my life. I just caught the person and you guys are acting like it's nothing. Come on, man, you guys, they shot up my place a week ago and I have two witnesses. But I just seen a guy with a gun, he's not in the car though, but I have her on camera, so. Rale zam nan figi m n ap konnen tande. Yeah, li di se Ralph Douce ki voye l. Yo sot voye yon moun vin rale zam nan figi m nan restoran an devan an la. Li di kiyès ki voye l tou tande nou fè erè. Yo di kiyès ki voye l tande nou fè erè. Vwala mes amours se konsa jan nou tap gade video an nou deja wè Marie Florence lan sou tansyon Marie Florence lan paka kontwole emosyon li Marie Florence lan vrèman fache pou sa ki sot pase a paske yo sot rale zam sou li nan biznis li nan restoran li kote ke li menm avèk madanm li genyen. E li fè konnen ke li wè bagay yo konn etèn souf lan nan men moun lan, li di li gentan pran plak machin lan e li fè konnen ke moun lan di kiyès ki voye l, se moun Ralph Douce yo ki voye l. Mezanmi, lè n ap tande nouvèl sa yo, bagay sa yo pa bon ditou, ditou, bagay yo vrèman di, bagay yo pa bon, imaj sa yo pa bon. Nan kan sa pa m pi bon sa fè kan pa l isit, sa fè kan pa l lòt bò, sa ap menase lòt, sa ap menase lòt, lè sa a lavi nou an je, vire tounen sa ap voye al tiye sa, bon mezanmi ki kote bagay sa ap rive, ki kote bagay sa prale, bagay la pa dous ditou, ditou, ditou. E Marie Florence lan tèlman sou emosyon, li pale lèd avèk menm polisye yo. Polisye yo oblije briskile misye. Yo pouse l kanmenm, yo ba l kèk baf paske li pale lèd, li pa respekte polisye yo. Li fè konnen ke se lavi l ki an je paske timoun li yo, tou lè 3 timoun li yo konn vini nan restoran an, konsa sa te kapab pi mal pou sa ki rive a la. Mezanmi moun Ralph Douce yo ann fon ti thumbs up nou, ann fon ti poze nou si se ta vre, ann fon ti kalme nou, mete dlo nan diven nou, nan bagay kan pam pi bon sa se nan kan sa n ye, se lajan kap gide yo, se lajan ki pran tèt moun yo, pou lajan moun yo fè tout bagay mes amours oh bagay lan vrèman difisil. Deja map di mèsi avèk nou tout ki tap gade.